Nou menm Djakout, n ap pwofite di moun Pòdepè yon gwo mèsi pou fason ke yo ak, paske m panse ke se premye fwa depi m ap fè kanaval, mwen wè yon piblik osi, m wè timoun tou piti ak manman yo avèk sè yo k ap danse toutotou de cha yo. Vle di ke pa gen okenn blese ki rete, m panse ke se yon pwen pou nou aksantye sou li, paske m pa konn wè sa depi m nan kanaval, toujou gen de blese, gen moun mouri. M panse ke se yon gwo bagay, m ap felisite moun Pòdepè. E m ap felisite tout zanmi ki te pote sipò yo pou nou, ke se de lwen, pèsonèlman, m ap di Dawson ki te fè yon travay eksepsyonèl. E remèsye Guy Beauvil, m ap remèsye Kalpakal, m ap remèsye tout ekip nèg ki te sekirize cha yo, tout zanmi ki te pote sipò yo. M ap remèsye Jean Yves pour une grande première. M panse ke misye fè konesans avèk yon lòt fasèt nan mizik la ki se kanaval. E misye, m panse ke misye ap pran konfyans avèk tèt li. Bon, detraktè yo. Bon, Ticket Magazine pa vin pale de li paske se, comme tu viens de dire, se yon gang ke l ye, li konn sa l ap fè a. E sou kisa Ticket baze? Sou ki kritè? Ticket te gon kritè ke l te bay avan pou l di men kijan pou djaz dis, men kijan pou djaz dat? Non. Sa Ticket ye? Se pou Ticket asosye l avèk l'organisation du carnaval, di ke se li k ap fè jijman, di sou dat e l ap mete de moun ki kredib. Li p ap mete moun k avèk li yo, non. L ap mete moun ki kredib. Mentnan w ap konnen les critères, epi kritè yo ap pase e y ap bay rezilta. Sa vle di ke chak ane li fè gran paj li, monte paj li, epi l di tèl afè l, kòm se yon peyi tout moun di sa yo vle, tout moun fè sa yo vle, epi l ap vin pran an kontrepye. Men kòm se yon gang ke l ye vrèman, se gang k ap mache isit nan peyi sa a pou detwi moun, pou detwi tout sa moun fè, pou detwi tout sa w fin goumen pou fè avèk le sueur, avèk suè fwon w. Se konsa yo ye. Bon, m pa vin pale de magazin sa a paske se yon pakèt san vizaj ki ladan l, se yon pakèt sousou ki ladan l, oke. Men m vin pale pou moun ki ap eseye pran sa k sot nan bouch mwen pou yo eseye ba l yon lòt konotasyon pou fè politik. Nou gen pwoblèm nou a Jovenel, al regle l a Jovenel. Pa chwazi ke se mwen k pou di aba pou nou. Paske lè n ap sere moun k ap lage trak sou mwen, k ap di ke m gen kò PHTK nan men m, mwen te dis, mwen te dat, mwen sesi, mwen sela. De pa yon koral ke m fè depi sou pis la n ap fè e se yon bagay nou fè pou jis pou nou te ka takinen advèsè nou ki se pitit nou. Bagay kite defo, bagay yo di m w ap pale bouchon mal, kite defo, yo di m w ap pale baman mal, kite defo. Epi yo vin ba l yon konotasyon le fèt ke lè m rive devan stann prezidan. Nou bezwen regle biznis nou, regle biznis nou avèk gouvènman an. Paske lè n al chita avèk yo, n ap siyen chèk nou, m pa konn la. Moi, j'ai fait un choix. M te fè yon chwa pou mizisyen, nou jwe mizik epi n fini. Nou pa gen kapasite entèlektyèl pase m pou m ta ka kote nou ye a nan mouvman politik nou an. Se yon chwa ke m fè. E j'ai gagné ma vie avec la musique, avèk nay mwen. Pati politik pa m nan rele Djakout Number One. Pa site non m, pèmetez-moi l'expression, pa site non m nan kaka nou yo. Regle biznis nou avèk Jovenel, mete grenn nan mouda nou pou n regle koze nou avèk Jovenel. Pa pase de mizisyen pou n bezwen vwa pa m nan ki popilarize tèt mwen lan sans pa m. Pa pase sou vwa pa m nan pou m kapab rele aba pou nou. M pa ka rann nou sèvis sa paske lè n te lan ben, n ap benyen lan lajan leta pa t la. Mwen menm gon chwa m fè, m pase nwit pou m okipe pitit mwen e j'ai gagné ma vie, j'ai fait l'éducation de mes deux filles avèk suè m, avèk nay ke m bat. Retire nou nan tè nou e m bay nou yon defi la, m bay kèlkeswa enstans leta pou vin a yon sous chèk leta ke mwen. M pa gen chèk leta lan men m. M pa gen chèk sektè prive lan men m. Pa gen nou youn la k ka prezante avèk kwakseswa la pou vin di ke wòl Selene lan dis li dat. Retire non m nan tenten nou yo. Regle biznis nou a moun pou n regle biznis an nou. Nou konn kay Jovenel, nou konn adrès Jovenel, nou konn kote biwo Jovenel ye. Pa sèvi di se vwa pa m ki pou al di aba pou nou. M pa di l, m pa fè politik, m fè mizik. Nou pran peyi nou kokobe li, m fè 2 tan m pa ka jwe bal, m pa ka jwe anyen. Nou pa konn de kisa m viv. Alò kisa m te bezwen? Pou mizisyen ayisyen pa t patisipe nan kanaval. Epi nou bezwen, nou pa te konn kisa yo viv, nou pa konn kisa yo manje, kisa yo bwè. Se pou lè kanaval la te vini epi pou nou te di nou p ap patisipe. Men lè nou menm n al chita a leta, n ap pran chèk, n ap fè milyon, n ap fout fò kòb, kraze, manje brize. Nou konn sa mizisyen, de kisa mizisyen viv. Retire non m nan kaka nou yo. Eskize ekspresyon an, tout zanmi k ap tande m yo, stasyon radyo a, Gary Pierre Paul Charles, eskize m jan m ap eksprime m nan. Trè dirèk nan sa w ap di a. Mèsi anpil Roro. E pa kite tansyon moute brother. Pa kite tansyon moute. Se mwen pou remèsye w. All right, all right brother. Se te yon plezi mon frè. Kenbe la, n ap pale talè.